Ok, baby. Ah, m pa renmen lè w abòde sijè sa yo avè m. Kite m. Ban m telefòn nan. Pa gad dèyè non. Ban mwen. Leve la. Ti bitch. Depase la ale. Pa gad dèyè non. Bouzen. M panse ke anvan sa fèt m gon trip m ap òganize. Le pli souvan moun yo konn rele sa swa antèman m pa konnen, avan maryaj la fèt la toujou. Ok, ok, ok. Ya yon ti trip antre ami men, m ap tou envite w men. Sa ka rive m fè l la, osinon m fè l lòt kote. Si toutfwa m ap fè l lòt kote, m ap gentan mete w sou mwen. Enben monchè. Yo, m pral met frechè sou mwen, m pull up. Ou fin kraze sa. Ouvè kò w. Ou konnen apre trip, apre sa e dènye trip ou li ye, ou konnen ou pral marye, apre trip sa pa gen bagay. Enben se sa k fè m di w, avan sa fèt la, m ap fè yon ti trip, m envite w frè m. W ap ban m nimewo anvan w vini. San pwoblèm, san pwoblèm, ban m mete l pou ou. Non se Ricky, ou pa t mande m li, m tou di w li byen rapid. Ou poko ban m nimewo a ban m nan. Ban m mete l pou ou. Ricky. Maryaj sa nan bò isi la fèt? Bò isi maryaj sa fèt? Oh wi. E patnè m nan se lòt bò a l rete. Lakay li menm maryaj la fèt. Non, e pa maryaj la, non, e pa maryaj la. Boul trip lan. Ou tèlman fè m pale. Nan zòn nan l rete. Lakay li menm. Si ke ou t ap vin nan boul trip lan tou. Mwen toujou damou fi, mwen toujou livre m fi.